Ann Gade. Ann Gade se brase lide sou chimen klète nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann Gade se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann Gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! Bonsoir tout le monde, bienvenue donc à l'heure de votre émission préférée, Ann Gade. Ann Gade! Sam! Pa di sa pa gade w. Ann kontinye gade. Nou oblije. Sa k pase papa? Ebyen n anfòm e ann pran yon ti tan pou n salye moun yo. Donk bonjou, bonswa, depandamman de ki kote w ye. Se toujou yon plezi, yon onè pou nou rantre lakay ou pou nou pote emisyon Ann Gade pou ou. Donk nou salye tout dyaspora ki la, ki kanpe dèyè n, k ap bakòp nou. Etazini, Kanada, Lafrans, Matinik, Gwadloup, epi nou kontan nou avè w, nou panse nou pral pase yon ekselan moman. Yes. Kòman pou yo idantifye sa? Lè yo bezwen konn bon Ann Gade a, fò Mania ki nan kwizin nan pou yo wè imaj sa a, fò se Storm TV pou l ye, fò e Nelson k pou ap pwodui w, fò e Jordany k la a, fò se Virginia k pou ap makiye w, fò se Nathalie k pou ap makiye w. Epi se li ka orijinal. Fò Jordania ap byen, byen klere nou la tou. Jordany pran swen w. Sa vle di ke tout sa k ap fè fake yo, yo p ka evale. Lòt semèn nan gen yon bagay m pral fè la a wi. Ann ale, ann pale. Non, m pral mete tèt mwen tou wouj. E m pral met de zanno la a, epi w ap wè nèg pral swiv nou tou, y ap fè menm bagay la tou. Kopyadò. Kopyadò anvayi n. Wi, telespektatè, kòman sa pral pase jodi a? Ou konn orijinal Ann Gade a, kisa l fè? Se ke se pa sèlman pran pwoblèm yo pou n montre yo egziste, ou di mwen pou n montre ke ki kalite pwoblèm ki gen nan peyi a, n ale nan sfè aktivite a. Jounen jodi a, se yon 60 minit ki pral ase enteresan. Poukisa n di sa? Se paske gon ti entèvyou kote n t ale nan lari, nou kwaze avèk yon jèn demwazèl ki rele Siliamène Siméon. Bèl istwa, e nou menm ann gade, nou pran nou mennen nan estidyo a pou n fè yon ti chita pale avèk li. Rete branche. Ankò yon fwa, non pa m se Irèk Jeune IJ. Nou pral obsève premyè poz la, n ap tounen talè. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! De retour après la pause, telespektatè, jan m te di nou, envite nou jodi a se on machann. Li avèk nou nan studio a. Se Lamienne. Bonswa, kòman sa ye? Trè byen. E kòman w santi w la jounen jodi a? Kiyès ki Siliamène? Pale nou de ou. Siliamène se, mwen se yon moun ki te ap viv andeyò ak tout paran m. Men pou le moman, lè m te lekòl, lè gen vakans, mwen toujou vin anba isi a. M vin Pòtoprens, m ap vann avèk yon grand sè m. Grand sè m nan rele Joacilia Siméon. Li te machann. Li toujou machann. Kounye a la, men mwen menm, chak vakans m konn ap vann avè l. Chak vakans mwen konn ap vann avè l epi lè rive yon moman, mwen vin kite andeyò, mwen vin isit, m t ap kontinye lekòl, papa m vin mouri avèk yon frè m nan yon sèl jou. Kounye a m oblije bay lekòl la vag, m te kontinye ap vann labapen. Men nan ki klas ou te rive? Mwen te rive nan nevyèm. An nevyèm? An 2013. Men lè w pale de andeyò, andeyò ki bò ke n sòti? Premye seksyon Bèlfotè, n pase pa Fèmat. Pa Fèmat, ou monte anwo a. Ok. Men kote manman w ak papa w, Siliamène? Papa m mouri. Li mouri. E manman w, kote manman w? Manman m isit. Manman w isit? Donk ou pa abite menm kote avèk li? M te abite menm kote ansanm avè l, ou konnen. Sa k pase? Sa vle di, ki sa k fè w pa abite menm kote avè l jodi an la? Sa k fè m pa abite menm kote ansanm avè l, se paske m rive yon moman, li menm li vin kòmanse antre nan vie a, li pa ka ede m. Li ka ede m wi, men mwen, mwen m pwofite fè pou tèt pa m pito. Ok. Paske gen tout bagay li pa ka fè pou mwen. Men a ki laj ou te kòmanse nan komès sa, Siliamène? Mwen te kòmanse nan komès la avèk 10 an, ansanm avèk sè m nan, lè m te andeyò, m te konn ap vin vann. Chak vakans mwen vin vann ansanm avè l. Lè m kite andeyò, mwen vin isit. Bon, m pa ka di w a ki laj m te kòmanse l. Men sa vle di, èske depi andeyò ou te kòmanse vann, oudimwens se lè w antre isit ou vin kòmanse vann? Non, lè m te andeyò, m pa t konn vann. Men chak mwen vini apre vakans, mwen toujou vin vann ansanm avè l. Konsa, konsa, li moutre m komès la, li moutre m lari a. Kounye a, mwen menm tou kontinye, mwen pran l pou kò m. Kijan l montre w lari a? A vle di, li moutre m lè m al nan mache, men kòman pou m achte, men kòman pou m vann, e men kòman pou m pale. Ok, men kijan pou w pale? Kijan l di w pale a moun yo? Kòman l di w pale a moun yo? Li di lè m pale, tankou si m ap vann yon bagay, moun nan mèt ban m move pri pou li, pa joure l, pa pale avè l di, toujou cool avè l. Si l pa bon, di pri a pa bon. Li oblije ban m lòt pri. Men ban m mande w, sè w la li menm, kisa l te konn vann? Li te konn vann labapen bouyi. Donk, sa vle di li entegre w nan labapen an tou? Wi, li ap bouyi l, mwen menm mwen vin bouyi l tou. Men se pa sèl sa sèlman li konn vann. Sa vle di se yon machann pwonmennen, sa l jwenn li vann. Kounye a mwen m te oblije, m vin fè l tou. Sa vle di ou vin ap vann labapen tou? Men lè w ap vann labapen, se ki kote ou soti avèk labapen? Kote w achte labapen an menm? Dèfwa m konn achte l nan mache Telele avèk lavil. Lè konsa, konbyen mamit ou achte? M konn achte nenpòt 10 mamit. 10 mamit? E konbyen kòb ou achte mamit lan? Mamit la konn vann nenpòt 15 dola. 15 dola. Sa vle di lè w achte 10 mamit, sa vle di ou ka achte l pou 150 dola? Wi. Ou vann li lè konsa pandan 10 mamit sa, nan konbyen tan ou vann li? M vann li pandan 3 jou. Pandan 3 jou. Ou fè ti benefis ladan? M fè benefis. Ou gen yon ide de konbyen kòb ou konn fè ladan l konsa? A vle di si m bouyi yon mamit, m regle l, m fè 10 dola. Lè m achte l 15 dola. M fè 10 dola vle di, lè m bouyi 3 mamit, m fè 30 dola benefis. 30 dola. Men sa w ka fè a 30 dola sa a lè w fè l benefis? Lè m jwenn 30 dola sa a, mwen peye sòl, epi mwen manje. Konbyen kòb ou peye sòl la? M konn moute sòl 10 dola, sòl 100 goud. Men lè w ap vann labapen an, kote menm, ki kote menm ou vann li? Èske ki kote ou sòti, ki kote ou ale pou vann labapen an? M pwomennen. M pwomennen, m fè anpil wout. Ou fè anpil wout? Jeneralman, ki wout ou konn fè konsa? M abite Dèlma, 75, m konn fè tou Dèlma. E pa tout nèt non. A vle di m soti m rive bò mache a, m rive nan kafou a, epi m retounen. M gentan fin. Siliamèn, lè w pran labapen an, li cho, ou mete l nan tèt ou, jan ke m te wè w w ap pwonmennen an, èske sa pa ba w difikilte nan tèt? Li pa cho nan tèt ou? Li cho, men m mete twal anba panye a. Ou mete twal anba panye a. Eksplike nou, lè w fin achte labapen an, Kisa w fè? Ou bouyi l? Eksplike n kòman w fè l, kòman w prepare l menm? Lè m fin achte labapen an, m al nan mache m achte l. Lè fini, mwen vini avè l, mwen mezire mezi m ap bouyi a, mwen lave l, lè fini m mete l nan yon bonm, mwen mete l bouyi. Ou mete l bouyi. Konbyen tan sa pran pou l kwit? Sa pran yon bon moman. Yon bon moman. Lè l fin kwit, m ka leve bò 3 zè. M fin met, li fin kwit, lè fini m revide l, m relave l, m retire vye dlo sal la. Mwen met yon bon dlo pwòp, lè fini met sèl ladan l. Ok. Aprè sa ou mete l nan sachè pou w kapab vann li? Wi. Konbyen w vann ti sachè yo? Kounye a, pou kounye a, li pa vann yo, pa gen sa 5 goud, pa gen sa 10 goud. Paske lotrejou, m al nan mache a, m machande yon mamit labapen, lòt di m li vann 30 dola. M te konn achte l 15 dola. Li vann 30 dola, kounye a mwen pa achte l. Ok. Telespektatè, jan w wè la, ann gade, nou fouye n chèche, envite nou jodi a, se Siliamèn Siméon. Nou pral pran yon ti sekans pou wè lè Siliamèn, ou gen yon ti bagay ou pral di la. Wi, m gon bagay m ap ajoute. M renmen sa w di an, nou fouye n chache, e nou jwenn tou. Nou jwenn. Sa vle di ke se sa k ann gade a, e kote ke nan tout kouch, nan tout lari, n ap chèche istwa. Sa yo rele reyalite a pou n pote lakay ou. Nou pral pran yon ti sekans pou wè Siliamèn. Lè l nan lari a, kòman l degaje l. Ann gade ansanm, telespektatè. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! Bonjou. Kòman w ye? Konbyen labapen yo? 5 goud, 10 goud? Kot sa 10 goud ye? Ok. E kòman w rele? Jenola. Jenola? Wi. Kote w sot a lapapen sa la? Lavil m sot achte. Lavil? Wi, m sot achte l, men se la m bouyi. Ki bò la ou bouyi l? Wi. Se la w abite? Wi. Depi kilè w abite la? Lontan sa. Lontan sa? Wi. Depi kilè w nan komès lapapen an? Oh! Depi lè m gen 10 an m ap vann, m ap vann a yon gran sè m. Ou menm ak yon gran sè w? Wi. Men kote nou jwenn komès la? Kote nou jwenn, kiyès ki jan w fè tonbe nan vann lapapen? Gran sè m nan k ap vann lapapen. Depi lè m ti bebe, timoun, lè m jwenn li l ap vann. Kounye a mwen menm, m vann tou. Ou vann tou. Men moun ki bò w ye? M se moun Kenskòf. Moun Kenskòf? Wi. Men poukisa ke se lavil ou vin vann? Poukisa ou pa vann Kenskòf? M pa, paske m pa ret Kenskòf. Ou pa ret Kenskòf? Se Pòtoprens la la w abite? Wi. Ou marye? Ou gen pitit? M poko gen. Ou pako gen pitit. Men akoz de lapapen an la, ou sanse ou peye kay ou, ou viv sou li? Konbyen kòb ou achte lapapen an? Defwa m konn jwenn mamit la 15 dola m achte l, m jwenn li 100 goud m achte l, m jwenn li 50 goud m achte l. Lè w jwenn li a 15 dola oubyen 50 goud, konbyen, lè w vann li konbyen kòb ou fè sou li? M fè de, fò m achte kòb dlo, fò m fè kòb dlo a, m fè kòb sèl. Fò m achte sèl, fò m achte dlo. Ok, men se nan kòb sa w manje? Wi. Nan kòb sa w peye kay? Nòmalman. Nòmalman, konbyen kòb kay ou peye a, konbyen kòb li ye? Achte nan men m non. M ap achte nan men w, bon m ka achte tout menm. Si w fè pri tout m ap achte l wi. Ou pa ta panse sa? M ap achte nan men w, bon m ede w met atè. Wi. Ban m ede w met atè. Ok. Konbyen kòb ou peye kay la? Konbyen kòb ou peye kay la? M te konn peye kay 3000 goud. Kounye a kay monte peye nenpòt sa 5000 goud nan chak. Se nan lapapen an ou rezève kòb ou. Men kòman ou fè konsève kòb sa? M fè sòl. Ou fè sòl. Ok. Konbyen moun ki nan sòl la? Konbyen moun ki nan sòl la? Defwa m konn jwenn nenpòt 10 moun, nenpòt 14 moun. Konbyen kòb ou peye? Pa jou? 50 goud. Si m fè yon sòl 50 goud pa jou. Oubyen 100 goud pa jou. Chak 8 jou m leve yon men. Chak 8 jou pou peye kay. Chak 8 jou ou konsève kòb la epi ou peye sòl la. Èske ou renmen sa w ap fè a? Wi. Poukisa ou renmen l? Paske se li ou wè w ka fè oudimwens ou ta. M ka fè nenpòt tout lòt kichòy men se li. Poukisa ou pa fè lòt kichòy yo? Poukisa ou pa fè yo? Paske m pa gen ede. Ou pa gen ede. Kisa w ta rele ede? Kòman ou ta renmen yo ede w? Woy, ou fè m pale twòp. Ou achte fè m pale. E pa paske m pa gen ede non. Si m te gen kòb pou m pa t bouyi lapapen, m pa t ap bouyi lapapen. Ok, lè w pale de kòb, pa egzanp, si w ta renmen chanje komès la, konbyen kòb ou ta renmen jwenn pou chanje komès la? Ti kòb. Yon bon ti kòb. Pa egzanp, lè w di yon bon ti kòb, konbyen pou l ye? Konbyen pou l ye? Enben, yon bon ti kòb, pa ka pale. Non, pa egzanp. Si m pa retire lapapen, m mete yon lòt komès, lòt bagay. Men ki lòt komès ou ta gen nan tèt ou ou ta fè? Ki lòt komès? E sa m jwenn mwen vann wi. M bay komès kosmetik m vann. Pwodui alimantè m vann. Pa gen anyen m pa vann. Ok. Men konbyen kòb ou ta bezwen pou ta chanje komès la? Ban m yon egzanp, di nou la. Konbyen kòb ou ta bezwen pou ta chanje komès la? Bon, m pi piti, si m jwenn 3000 dola, m ap chanje. Ok. Si w jwenn yon moun fè w kado 3000 dola, sa ou di w prete w li a enterè, èske w ap pran l? M ap pran l. Kijan w ap peye l? Kijan w ap peye l? Jan m konn pran l, gen dèfwa m konn, gen yon sè m k al pran l labank, jan yo konn pran l nan, konsa m t ap peye l. Non, nou menm nou p ap ba w l. Non, nou p ap pran l. Non, nou p ap lwe, non, nou p ap lwe w li, ni nou n ap fè w kado l pou n ta chanje l. Men èske w panse a 3000 dola, l ap gen yon chanjman nan vi w? Wi. Ok. Ou brase m ap brase l. Ou gen nimewo telefòn? M pa gen telefòn, telefòn mwen pèdi. Men si yo ta bezwen kontakte w, kòman w ap fè pou yo ta kontakte w? Chak jou m bò isi a. Chak jou w bò isi a. Ok. Djenola, mèsi paske w te fè yon ti pale avèk nou. Èske sa w pataje avèk nou la a, ou pa gen okenn pwoblèm pou l ta pase nan yon televizyon, nan yon emisyon, pou ta bay istwa sa a, pou yo ta vin chita pale avè w, pou ta rakonte istwa sa a ankò? M pa gen pwoblèm non, m te ka rakonte nou. Ou dakò? Sa vle di ke menm sa w pale a la, si l ta pase nan televizyon, ou pa gen pwoblèm a sa? Non. Ou pa gen pwoblèm a sa. Anben, mèsi Djenola. Non pa m se IJ, Y Jeune. Ou t ap gade yon show rele Ann Gade. Ok? Sou Storm TV, mèsi paske w te fè yon ti pale avèk nou. E mesye sa yo gen pou tounen kote w ankò, pou vin fè yon ti chita pale avè w, pou yo ka ede w, pou yo ka fè w kado yon ti kòb pou ta chanje komès la. Ou dakò? Mèsi. Epi labapen an se ou k bouyi li. Wi. M ap achte sa nan men w. Ok? Ou 10 goud, mwen m achte l pou 25 goud. Ou achte l pou 25 goud? Wi. M mèt ba w monnen? Ou pa bezwen ban m monnen. Ok? Mèsi. M achte l pou 25 goud mwen menm. Kenbe mwen, silvouplè. Pou m ankouraje w. Ban m ede w met anlè. Mèsi Dinola. Mèsi. E m ta swete ke lè m vin sou katye sa ankò, pou m ka jwenn ou jisteman pou n ka òganize sa m te pale w la. Wi. Ok, mèsi. Se te Dinola, e nou t ap fè yon ti pale avèk li, e nan kad komès li. Ann gade. Mèsi. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! Vwala, ou t ap gade Siliamèn, ki te enpasyan etan mwen menm m t ap achte labapen nan men l. Paske l santi ke fòk li te vann. Tip de moun sa yo, Sam, èske yo pa fè byen pou yo chita akonpanye yo la? Pou ki rezon yo pa ta sipoze chita la? Pou ki rezon lòt moun ta la a, epi se yo menm ki pou pa ta la a? Pou ki rezon? Bon, e an nou di ke m pa konnen, mwen menm, m panse nou pale souvan, e youn nan refleksyon nou konn ap fè, e jodi an la, n ap envite tout Ayisyen dan lam, tout Ayisyèn dan lam pou yo fè refleksyon tou. An nou konstwi ansanm the Haitian Dream. Poutèt kisa, kòmsi m ta kapab di w, tout moun pa ka gen chans yo. Sa vle di, moun nan depi l nan sosyete a, l gon kontribisyon li pote, poutèt kisa li pa kapab, menm lè li pa viv byen, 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 men omwen minimòm nan, li pa kapab jwenn li. Paske, w ap dakò avè m, Ije, yon moun k ap vann labapen, e ou kapab twouve sa, e petèt, se yon ti bagay like this, like that, men se yon fòm de kontribisyon l pote nan lari an. Lefèt ke l pa mande w, lefèt ke li pran inisyativ nan l ap vann li, se sa deja vle di yon pakèt bagay. Donk, w ap wè jodi an la, ki sosyete nou gen? Nou gen yon sosyete kote jenn gason ak jenn fanm pa vle travay ankò. Nou gen yon sosyete kòmsi, se yon sosyete kòmsi tout moun ap chache fasilite. Donk, lè nou gen yon jenn demwazèl konsa, ki jodi an la gen 22 zan, ki depi l piti, vè lè 10, 12 an, li lage kò l nan yon komès l ap vann labapen, nou panse sa merite felisite li e nou panse l merite ankouraje tou. Nou panse ou menm ki la, ou merite onore l pou jès sa ke l fè a. Paske m pa konnen si w konn wè sa, lè w ap pase sou wout Dèlma, w ap pase Aviyasyon, jenn gason k ap mande. E lè w gade nèg sa yo, ou gen enpresyon nèg yo plis an sante ke ou menm. Egzakteman. Siliamèn, kote komès la kounye a? Komès la mwen te toujou pral fè l, men lakoz m te achte yon labapen, m vin pèdi kòb la, m vin m achte 7 mamit labapen tou le 7 pouri. Kounye a mwen jete l, mwen rive, mwen di bon m fon poze. Ou fon poze. Ban m mande w yon bagay, ou gon bagay ou di la ki atire atansyon m. Sa vle di ou konn achte move labapen tou? Gen move labapen nan? Wi, gen sa k pa bon. Ah bon? Men sa k te pase w, eskize m, ou pa t konnen sa k fè w pran nan kou labapen? Mwen pa t konnen. M pran, m panse w abitye avèk labapen, depi w rive sou sa k bon an, sou sa k move a, w ap wè l. Mwen te konn achte sa k bon, men m pa t janm konn sa k pa bon an. Se lè m ale m pran ladan l. Bon, ou pa t tounen al kot lòt machann nan, paske nan Télé w achte tout tan. Non, lavil lè sa mwen te achte. Lè m rive m pa jwenn li. Si m byen konprann, sa k kraze komès la la. Waw. Men etan komès la kraze, kòman w manje, Siliamèn? Mwen manje. Di m non. Paske m te konn ap, m te konn ap peye sòl. M te konn met bout 25 goud yon kote dèfwa. Mwen manje. Lè w manje, kisa w manje? Ok, ou gen 30 dola benefis ou fè, Siliamèn. Ou se, ou bay 10 dola nan sòl. Wi. Ki tip de manje ou manje? Ou konnen. Manje bay. Non, gade, Siliamèn, ekout. Ou wè la, se mond lan k ap gade w la. E pa Ayiti sèlman k ap gade w. Sa vle di, mete w alèz pou pale avèk nou, pou pale avèk mond lan, pou pale avèk nou, pou pale ak mond lan, pou nou kapab eklèsi bagay yo. Gade m non. Nan yon jounen, lè w sòti ou vann ti labapen an, Konbyen kòb ou kapab fè? Lè w di 30 dola, 30 dola ou fè l nan yon jou, oudiamwens ou fè l nan yon mwa? Wi, m fè 150 goud la nan yon jou. Nan yon jou ou fè l? Wi. Sa vle di. Apre kòb komès la fin sòti. Wi. Sa vle di lè w fè 30 dola sa, kisa w fè avèk 30 dola? Ou retire ladan l pou peye sòl, konbyen kòb sòl ou peye? M peye 50 goud sòl. 50 goud. Ou peye l chak jou? Chak jou. 100 goud lan w rete a, kisa w fè avè l kounye a? M chache yon bagay mwen manje. Ou manje 100 goud lan nèt? Ok. E kote w rete menm? Ki kote w abite? Piblen. Piblen an, èske se kay yon fanmi, kay yon zanmi? Kote w abite a menm, se ki kote? Anben, pou w wè sa, ann al gade kote Siliamèn rete. Ann gade. Ann gade, ou wè kijan Siliamèn ap viv, kote l rete a, e kòman l rete. Ann gad ti sekans sa, telespektatè, n ap tounen talè. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! Saniz, kòman w ye? Mwen trè byen, wi. Tout bagay anfòm? Ou sonje m, wi? Kòman w ye la? Mwen trè byen. M deranje w? Non. Ann antre non. Kòman komès la ye? Ah, komès la pa bon. Sa k pase? Ou konnen. Afè bagay ki te vin pase a bay siklòn. Konnen tout bagay la lapè yo te vin sot, te vin tonbe. Yo detwi, pa gen ankò, men sa t genyen yo te vin vann chè anpil. Ok. Sa vle di kounye a ou kanpe la nan komès la? Mwen fon kanpe pou le moman. Sa k fè sa? Mwen te vin achte yon nwa papen. Ifo e li te vin pèdi nan men m, annapre, lè m retounen m al achte, mamit la gentan vin vann 30 dola. Avan yè m al achte, li vin vann 30 dola, kounye a lè m wè sa, m pa achte, m ap pare m fè yon lòt bagay. Kisa w ap pare pou w fè la? Yon lòt komès. Yon lòt komès. Ou sonje m te di w ke yon lè m t ap vin vizite w? M sonje sa. Ok. Sa vle di ke m panse ke m jis vini e pou m wè kijan m ka ede w pou w ta fè lòt komès la. Sa vle di kounye a finalman ou kanpe la? Wi, m fon kanpe men pou le moman kounye a, men m ap tounen kanmenm. W ap tounen. Men sa k te nan tèt ou a, depi w te jwenn sa w te mande a, w ap fè l? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Nou pral wè sa n ka fè. M pral eseye pale avè w, m wè sa n ka fè. Ok? Pa gen pwoblèm. Se la w rete? Ou ret la pou kò w? Non, m rete a moun wi. Pou le moman, mwen la pou kò m kounye a. Ok. A kiyès ou rete la? Kay sa, sa k mèt li? E kay ou? Non, gade m gade. Gade w ap gade kay la? Ok. Yo ba w rete nan kay la jisteman pou. Pou lè m gen kòb. Pou lè w gen kòb. Yeah. Mèt kay la pa la epi li ba w epi li ba w jere l pou li. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa vle di kounye a w atè la. Men kòman w manje menm? Fè fason manje kanmenm. Ou fè yon fason manje piske ti komès la kraze. Men depi a 6 an w ap vann lapapen. Yeah. On sè w kite komès la pou ou epi se sè w ki t ap vann epi kounye a w oblije ap vann tou. Ok. Yeah. M panse ke sa pral pran, nou pral wè kisa n ka fè. Ou pa renmen al nan studio? Kòmsi? Pou fè men w. Non. Poutèt kisa? Pa gen lajan. Pa gen lajan. Dèfwa mwen mache bay m fè l pou kò m lakay mwen. Ok. Pa gen lajan. Anben ok sa. Non ankò se? Siliamèn. Siliamèn. Ok. Sa vle di ke ou gen 28 an? Non. Ki laj ou ankò? 22 an. 22 an, ok. Epi depi a 6 an w ap vann lapapen? Depi a 10 an. 10 an. Ok. 10 an. Sa vle di ou gen 12 an la. Ok. Pa gen pwoblèm Siliamèn. Nou pral chita nou pale pou nou konn kòman nou ka fè sa. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann Gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann Gade! Kay sa n sot gade a, kot Siliamèn abite a, se pa kay pa l. Se gade l ap gade l. Siliamèn, etan w gade kay la, èske moun yo konn voye kòb ba ou pou manje? Non. Sa vle di chak jou la se ou menm ki chache mwayen pou kapab manje, pou kapab viv. Wi. Men etan done ke ou di nou konsa, e komès labapen ou te genyen an, li sanse li kraze nan men w. Mentnan ti rezèv ou genyen an, li te anpil. Pandan depi konbyen tan w ap viv konsa? M t ap vann li bon moman. M t ap viv, m t ap vann li bon moman. A vle di m te toujou ap sanble. Toujou ap sanble. Sa vle di ou gen 12 an ladan l depi w ap vann labapen. Wi. Enben si m byen konprann la Siliamèn, ou gen yon bon ti kòb ki te sere la? Wi. Lè w pa kwè la, ou ka pran yon tikè davyon ou pati a kòb sa? Non. Non. Men, pandan w isit, de tanzantan w al Bèlfontèn, w al nan peyi w? Wi. Lè w al nan peyi w konsa, kòman yo resevwa w e kijan yo viv avèk ou? Trè byen. E la m fèt, e la m grandi. Yo resevwa m trè byen. Se konsa ou pot ti kòb pou moun yo? Mwen pa gen moun andeyò, fanmi m yo pa andeyò. Fanmi m yo se isit yo ap viv. Y ap viv Pòtoprens avèk ou? Men ou pako gen pitit, Siliamèn? Non. Ok. Non, m panse kesyon pou ta poze Siliamèn, èske ou gen yon ti mennaj, Siliamèn? Wi. M wè w souri. Depi kilè w gen ti mennaj sa? Bon moman. Bon moman an vle di 5 an, 10 an? Non. On 2 zan, 3 zan. 2 zan, 3 zan. Ok. E sa k pase menm? Ki aktivite misye ap fè li menm? A vle di, sa l ap fè a se bòs mason. Bòs mason. Bòs mason. Ok. E ou renmen misye anpil? Nou gen pwojè pou nou marye la. W ap marye a misye? Misye ap marye avè w? M poko fin di sa. Ou poko fin di sa. Ou poko fin di sa? Ou menm ou poko fin si nèt? Mwen si men m poko fin di m ap marye. Ok. Bon, kòman w santi w la, Siliamèn, ou chita ap pale avèk nou, paske ou te wè m deja e m te di w ke m t ap tounen kote w, ou wè m te tounen. Kòman w santi w? Kisa w panse? M santi m trè byen, m santi se yon fyète pou mwen difèske mwen la jodi a. Paske pa gen moun ki t ap panse mwen m te ka la. Sa k fè sa? Pou m ap pale. Paske yo te wè m yon ti machann nan lari a, gen k ap di mesye gade ti machann nan. Pandan y ap di gade ti machann nan kounye a, epi se mwen t chita la. Y ap di m konn wè ti machann nan nan lari, m konn wè l. Ok. Men, ban m mande w yon bagay. Siliamèn, pandan w ap fè komès labapen an, ou konn wont? Dèfwa, mwen konn wont, e pa sèl labapen an m konn vann non. M konn vann lòt bagay toujou, tankou lè m al nan mache, m jwenn bagay pou ji, mwen vann, mwen jwenn legim, mwen vann. Men sa m te plis pa t renmen, se lè m ap vann bwapen. M konn vann bwapen. Sa k fè sa? Pale avè m. Ou jwenn moun ki joure w nan bwapen? Yo pa joure m. Men dèfwa m konn ap imajine, m di mesye, m di kèt mesye, si papa m pa t mouri avèk yon frè m, se pa sa pou m t ap vann. Paske mwen rive nan nevyèm, m ta pral konpoze pou m al fè twazyèm, kounye a yo vin mouri. Kounye a, manman m pa ka ede m. Kounye a m vin Pòtoprens. Kounye a lè mwen e li m ap vann, mwen oblije mwen wont. Men antoulèka m pa wont. Ou konn wont, ou konn tris paske w ap vann bwapen. Men, pale non sa malè. Men sa m ta pral mande w, jodi an la Siliamèn, si w ta jwenn pou tounen lekòl w ap fè sa? Wi, m ap fè l. Si yon moun k ap gade la di l ap peye lekòl pou ou prale? Wi, m prale. Kisa w ta renmen ye lè w fini lekòl? Mwen te gen pwojè nan tèt mwen lè m fini lekòl pou m te yon enfimyè, pou m te ka, lè paran m gen yon pwoblèm, pou m te ka ba l Ba l swen. Men ou gen lè jan w pale avè m nan e kòmsi se yon pwojè w bay vag, ou pa sou sa ankò? Bon, m pa al lekòl, m pa kontinye. M pa kontinye. M panse nan moman sa a, ou menm zanmi, fanatik, ou menm ki gen mwayen, ou menm ki kapab, e ann lonje men bay Siméon Siliamèn non. M panse n kapab. E jan nou renmen di li je, chak fwa ou pèmèt yon moun grandi, ou grandi tou. Chak fwa ou bay yon moun lebra, ou menm tou bay tèt ou lebra tou. Paske jodi an la, petèt sa nou menm nou ka bliye, chak fwa yon moun li an difikilte, chak fwa yon moun li tonbe, ann di kounye a la si nou gen Siliamèn, ann ta di la, ki pa gen komès li, komès li kraze, li renmen, li fè pitit, li pa gen mwayen pou l okipe pitit lan. Non, nou konnen. Non, nou konnen. On egzanp m ap pran. Li ta fè pitit, li pa gen mwayen pou l okipe pitit lan. Sa vle di demen, si Dye ve la, si Siliamèn pa vrèman jwenn ankadreman, sa vle di pitit li gen dwa l bay pwoblèm demen. E se sa k fè tou nou menm nou toujou ankouraje moun tou pou nou di w pa fè pitit san w pa prepare. Se yon responsabilite li ye, timoun nan pa di w fè l, lè w fè l fò w ka pran responsabilite a. Donk sa vle di an nou ede Siliamèn, li vle tounen lekòl, ann fè sa. Men epi gon grenn bagay ke pou n mansyone la a, paske depi lè premye jou m kwè nou derape avèk emisyon, m toujou di yon moun yon sèl bagay. Nou pa vin la pou n sanble a pèsòn. Paske gen anpil moun ki toujou pran tout dlo, tout chemiz nwa se chemiz nwa men tout chemiz nwa pa menm chemiz. Nou pa vle ke moun panse ke nou pran moun ki nan lari jis pou n pran yon fòm pou n devlope yon lòt kapital sou tèt moun an. Non, nou pa fè sa nan Ann Gade. E gon ekip bagay ke nou fè nan Ann Gade, nou fè yo avèk tout kè nou. Pa egzanp, sè si ke gen moun la ki konnen m, gen moun ki konn Doktè Samuel, gen moun ki konn Mèt Jèn. Si jounen jodi a nou di ke nou vin la a, nou reflechi, nou te kòlèg, epi nou pale, nou di kèt mesye, gon pwoblèm la. Si tout fwa tout moun aksepte abandone menm jan avèk nou, pa pote patisipasyon pa yo anndan sosyete sa a, ki chanjman w ap aksepte fè? Anben nou menm se patisipasyon pa nou ke n pote nan tout emisyon ke n fè yo. E fòk nou wè sa n tèlman pote patisipasyon pa nou. Nou pa pran moun demini sèlman vin la a. E kisa k demini an? Pa gen moun ki demini, tout moun gon aktivite y ap fè. Paske imajine w, nou onore Siliamèn. Li gen dwa gen difikilte. Se pa tout jèn fi k ka fè sa. Pou l gen 150 goud. Depi ki lè komès la kanpe? Depi an mwa fevriye. Depi an mwa fevriye. Sa vle di ke jiskaprezan, a 150 goud ke l ap fè benefis, etan n pran nan yon fo lamapen, e tandi ke li toujou gen manje lakay li pou l manje. Menm si manje a pa kòdyòm menm jan avèk tout bagay, men l manje nan mezi l. Sa se yon sòt de disiplin ke l ye. E sa k fè tip de moun konsa nou mennen l la a, se pa tout moun ki ba nou istwa nou aksepte mennen nan emisyon an. Paske nou pran anpil son klòch, nou pale avèk anpil moun, men moun nou estime ki gen disiplin an, ki ka viv la, nou chèche pou n ankadre l. Ou menm ki ta renmen pote kole, gen sa k pral pase nan screen an la a, ann gade, se yon corporation ke l ye. Sa vle di ke ou vle pote kole, ou konn kote pou fè l. E gen anpil lòt moun ke nou ta renmen. Pa egzanp, jiskaprezan, nou gen Lafalèz. Nou ta sipoze tounen sou li. Paske l ap rele nou, nou gen ankadreman n ap chèche pou li. Nou dwe tounen pou Lafalèz e n ap fè sa. Nou gen Lorèn. E malerezman, gen yon blofè ki te rele nou pou Lorèn. E Lorèn, m ap di w ankò, je suis désolé, se sa ke m ap di w nan sosyete a. Gen moun k ap gade nou la. Ki bezwen pran woulib sou do nou. Ki bezwen pran woulib sou do nou. Mesye a rele nou pou Lorèn, Nelson, si w wè istwa sa a. Misye di ok, pa gen pwoblèm, sa touche, misye menm kriye. Li fè n deplase, n al pran Lorèn pou n lwe yon kay pou Lorèn, tout bagay. Nou pa janm tande misye ankò, se nan betiz l ap pase. E zanmi, ou konnen w, ou konnen w ap gade nou la, ou toujou ap gade Ann Gade. Pa fè sa, paske nou menm nou fè sa n kapab. Ou menm vle pote kole, pote kole, pa fawouche moun nan pou ajoute sou mizè moun nan, fè moun nan kontan ke l ap kite aktivite etan l ap travay nan kafe pou l fè, epi w pa janm tounen, ou klèm di se doktè w ye, ou ba yon pakèt manti, pa fè moun bagay konsa, yo pa t mande w. E, IG, gon bagay m panse ki enpòtan. Nou menm sa se yon chwa nou fè. Egzakteman. Malcolm X di w, si w pa yon pati nan pwoblèm nan, ou se yon pati nan solisyon an. Nou menm nan Ann Gade, lè m di Ann Gade, se pa Samuel, se pa Irèk non, tout moun ki antoure nou, ki la avèk nou, tout ekip la, Storm TV, tout bagay, nou chwazi n fon chwa, nou fon emisyon konsa. Sa vle di, se chwa nou nou fè, sa vle di pou nou kanpe, pou nou mache epi pou nou pèmèt sosyete a avanse, pou nou bay kontribisyon pa nou. Paske tout peyi ki egziste, se moun ki anndan peyi an ki fè l. Se kalite moun ki bay kalite peyi. Sa vle di gen bagay ou wè w ap viv anndan peyi an, se kalite moun yo ki fè w ap viv li. Donk jodi a nou menm nou pa vle jwe la carte de la passivité. Se poutèt sa, lè nou vini avèk yon moun, nou pa vini sèlman kòmsi pou nou vin etale mizè l, nou vini pou nou montre dèyè sa w rele mizè a, enben gon fòs. Gon fòs. Yeah, paske se yon fòs ke l ye. Dèyè sa ou rele feblès la, se yon fòs li ye tou. Sa vle di lè w pran Siliamèn, nou pral tounen sou sa talè wi. M panse n ap tounen sou sa pou n montre Siliamèn ap vann labapen men li pa konn labapen an, li pa konn sa l gen ladan kòm vèti. Sa vle di sa, vitamin ke l gen ladan. Vitamin labapen gen. Sa vle di ou menm ki wè l nan lari, ou k ap pase, sa pa menm enterese w menm. Epi si w te konnen vitamin labapen te gen ladan l, ou t ap plonje sou labapen an, ou met labapen nan kò w. Ou pa ka achte l. Siliamèn, ou konnen labapen w ap vann nan aletranje, moun pa ka achte l tèlman l chè. Vwala, sa vle di ke ou gen yon bon chwa ke w fè. Telespektatè, ankò yon fwa, w ap swiv Ann Gade, emisyon pa nou an. Envite nou jodi a, se Siliamèn Siméon. Siméon, on machann labapen ki avèk nou sou plato a. Nou pral obsève yon dènyè poz epi n ap tounen talè. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! Téléspectateurs de retour après la pause. Siliamèn, Wi. Ou di ou trè kontan ke n te la avèk ou jodi a. Kòman w te santi w vrèman lè ke n te tounen e m vin pran ou, m di w bon, w ap pase nan emisyon an? Sa k pase? Sa k te pase nan tèt ou pandan rès 24 èdtan sa a? Mwen te santi m kontan anpil. Ou santi w kontan? Sa k fè w te santi w kontan? Paske m te di n ap vin, w ap vin, ou te di w ap pase dèyè m pou m vin nan emisyon an. Mwen santi m kontan. Bon, ban m mande w bagay. Siliamèn, kounye a, aprè w sot nan emisyon an, kijan w panse moun yo ap wè w? Bon, m pa konnen. Ou pa konnen? Non. Se wè y ap wè w. Sa vle di depi yè lè nou pran w, lè w mennen w achte tip de bagay konsa, sa vle di ke ou te santi ke gon vibrasyon. Maten an lè m vin chèche w ankò, ou te gen espwa. Wi. Ou pa t panse ke m t ap bay manti? Non. Ban m, m panse. Ou t ap pral di yon bagay, wi, de labapen, vitamin. Non, avan menm mwen di bagay lan de labapen, ban m ajoute sa. E jodi an, nou menm nan Ann Gade, nou travay avèk les moyens du bord. Se sa k fè, nou toujou pran le tan et le soin pou nou mande tout moun, endividyèl, ou di mwens antrepriz, ou di mwens moun ki kapab, pou nou di w pote kole avèk emisyon sa pou nou kapab pèmèt li toujou egziste, pou nou kapab pèmèt ke Ann Gade fè plis travay nan sosyete a. Ou konn sa deja, Ann Gade sa se orijinal li ye. Nou pa manke, nou pa gen pàn, ou konprann, inovasyon. An se ki a trè avèk inovasyon. Depi w wè Jordany la, touch Nelson yo konnen nou. Non, nou pa gen pàn inovasyon, sa vle di la. Nou konn bagay, wi. Medam, mesye, bonswa, ap swiv Ann Gade, nou nan Bwatchèn, egzakteman, se la n ap, non, non. Blofè. Kopiadò. Depi w wè orijinal la la, ou konprann ijyèn sa, epi, non, non, men, m kontan, wi. M kontan lè nèg yo kopye konsa. Sa montre ke gon travay. Sa montre, bon, ou ka kopye, men w ap toujou rete yon kopiadò. Ou konprann? Donk, kopye, ou konprann, otan ke ou kapab. Ou konprann, sa montre tou ke travay n ap fè a, gen moun menm lè, ou konprann, yo pa pale, men yo konnen valè a. Bon, no problem. Non, wè, si nèg yo genyen kenbe, epi yo bloke ide Mario, epi yo bloke ide Nelson, epi yo bloke ide Sam. Ofèt, bon, jan w wè m t ap di an, m panse sa enpòtan. Sa vle di, ede emisyon an toujou rete, sa vle di, ou renmen emisyon an, le peu ke ou genyen, ke se ide ou genyen, paske nou, fòk nou di sa wi, jeneralman lè w mande moun, moun konn panse kòmsi m ta ka di w se tout bagay rezime a lajan. Wi, ou bezwen lajan, paske tout sa w ap fè se lajan. Fò n peye emisyon an, nou peye emisyon chak mwa, donk fò n jwenn kòb. Men, vini avèk yon ide, vini avèk yon inovasyon, vini avèk de sijesyon, sa pèmèt nou avanse tou, konsèy ou tou, nou pa gen pwoblèm pou sa. Sa vle di, sipòte emisyon an. Kore emisyon an, ou kapab rele nan nimewo ou wè k ap pase anba screen nan. Ou rele, w ap jwenn Samuel, w ap jwenn Iji, ou pa jwenn Iji, w ap jwenn yon sekretè, w ap jwenn moun pou ki reponn ou. E lè sa, n ap kontan e lè sa w ap pèmèt emisyon an toujou la e w ap toujou pran plezi pou w gade l. Mentnan, ann fè yon ti pale de labapen. E mwen menm m pa, se pa espesyalite m. Ou pa nitritis? Non sèlman epi m pa agwonòm tou. Bagay sa e travay Woubens Beauvoir kòm agwonòm. Wi, fò n envite misye la pou n fè yon ti pale de labapen. Bon, m panse, ane a, n ap gen Woubens kòm agwonòm k ap vin la, k ap vin pale nou. de metye sa de agwonomi, e lè sa n ap pi espesifik. Men nou konnen labapen se yon pwodui twopikal ke yo jwenn e pli patikilyèman nan zile Pasifik avèk Endonezi. E labapen se youn nan bagay moun manje men yo itilize fèy la tou. Sa vle di fèy labapen an yo itilize l pou moun m ta kapab di ki gen opresyon. Waw. Ou konprann sa m ap di w lan? E sa se Roubens, se sou, se agwonòm Roubens, m te pale avè l epi m te di l konsa, monchè, fè yon ti pale m de labapen. Epi misye ap ban m detay. E ou konnen bwa e labapen an tou, bwa ki fè labapen an, se youn nan bagay yo fè mèb avè l, avè l tou. Ok. Yo fè mèb ansanm avèk li. Epi kòs labapen an, yo itilize l nan matyè premyè pou yo fè rad avè l. Ou konprann sa m ap di w lan? E yo di w konsa labapen an, li gen yon latèks ladan l, latèks lan, yo itilize l pou yo fè yon pakèt lòt bagay. Sa vle di, li bon pou dyare, epi tou li bon kòmsi m ta ka di w pou kranp lestomak. Sa vle di, nou wè, nou pran bagay yo kòmsi minim, men bagay yo pa osi minim jan nou te kapab panse a. Epi nan labapen, ou jwenn yon pakèt vitamin, ou jwenn vitamin A, ou jwenn vitamin B, ou jwenn B1, ou jwenn B2, ou jwenn potasyòm, ou jwenn kalsyòm, ou jwenn fosfò, m kwè. Sa vle di, mezanmi, an nou kore lokal. An nou kore lokal. An nou kore. Sa vle di ke tout sa ki gen rapò a pwodui lokal ki vrèman, ki bon pou nou, e ke nou vrèman nou meprize petèt fot dinyorans ou dimwens fot de m pa konnen, de kopye lòt peyi, ou konprann, nou vle sanble avèk yo. Ann, sa n gen lakay nou, ann valorize yo. Sa vle di zanmi ou menm ki la, sa vle di pran ti labapen w chak maten. Chak maten. Si w wè Siliamèn Simeon ap vann, gade, plonje sou li. Plonje sou li. Monchè, si w kapab pran bonm nan sou tèt li, pran bonm nan. Siliamèn, m ta renmen w tounen nan komès la ankò. Paske m sonje w te pale avèk nou, kounye a finalman, èske si w ta gen yon mwayen pou tounen nan komès la, èske se labapen ou pral vann oubyen ou ta renmen? Bon, ki objektif? M pa pral vann labapen an ankò. Paske labapen an vann twò chè, m ap tann lè l desann mwen vann li. Ou panse l ap desann ankò, Siliamèn? M panse l ap desann kanmenm. M pa kwè non. Men l twò chè pou le moman kounye a. Li twò chè nan men w. Paske m sonje yon lè ou t ap pale avèk nou, ou di ke si w te gen yon ti kòb nan men w, gen lòt komès ke w ta. Wi, m ta pral fè yon komès kosmetik. Kosmetik. Bay krèm, savon, pat. Men pwonmennen w ta pral pwonmennen yo toujou? Wi. Ok. Ou panse w t ap fè ti kòb ladan l? M panse m t ap vann. Ou t ap vann. Sa vle di la si moun yo k ap gade w la yo ta di konsa y ap sipòte w, y ap ankouraje w, si yo ta di y ap, bon, asireman y ap fè sa, yo di konsa y ap ba w kòb, ou p ap tounen nan labapen ankò, w ap tou bay vag? M p ap bay vag non. Ou p ap bay vag paske se li k mennen w la. Men ou pral kore komès la. Wi. Men Siliamèn, ou konnen nenpòt mwayen ke n bay la, n ap revizite w ankò? Wi. Ou p ap gen pwoblèm a sa? Non. Sa vle di ke jounen jodi a, si tout fwa ke Ann Gade ta renmen fè yon jès avèk ou, e pou ta tounen nan komès la ankò, paske m pa vle wè w chita. Se sa ke nou di, nou pa montre pwoblèm nan sèlman sa, men nou toujou chache solisyon an. Ok? Wi. N ap tounen e vin vizite w ankò pou n wè kisa w ap regle. Men se kosmetik ou ta renmen vann. Mwen ta, m ap vann kosmetik la. W ap vann kosmetik. Men w ap toujou kenbe komès labapen. Wi, lè labapen an meyè, m p ap achte l 30 dola. Lè l vann 100 goud, m pral achte l pou m revann. Non, men se petèt se yon pwoblèm lajan w gen. Si w gen kòb nan men w, menm lè l vann chè, w ap achte l. Wi. Si w ta gen 15 mil goud nan men w la, Siliamèn, kisa w ap fè avè l? M ap chache yon komès mwen fè, yon komès bay. M ka vann bay espageti, lèt. M vann. Bagay la chanje, ou pa vann kosmetik la ankò? M ap vann li. M ap chache bagay ki vann rapid. W ap chache bagay ki vann rapid. Sa vle di, kesyon bagay manje, manje yo pa rete. Sa vle di w ap vann li rapid. Wi. W ap vann li rapid. Ok. Men pwonmennen w ap toujou pwonmennen yo? Wi. Ou di mwen ke w ap mete l lakay ou, kisa w ap fè? Pwonmennen m ap pwonmennen. Pwonmennen w ap pwonmennen. Ok. Telespektatè, emisyon an pral rive nan bout li. M panse ke nou gen yon sipriz pou Siliamèn. Johnny. Bon, Siliamèn, nou remèsye w e nou felisite w pou kouraj ou, pou devouman w antanke jèn timoun. E antanke jèn timoun ki kòmanse komès labapen an depi a 10 ans d'âge, sa vle di ke w gen 12 ans epi w ret nan difikilte paske w achte yon dènye 7 mamit labapen, kote ke l gate nan men w, w kanpe. Nou vle rebalanse w avèk pwòp mwayen pa nou. Gen dwa gen plis ki pral vini. Jounen jodi a, n ap fè w kado 15 mil goud. Mèsi. Pou w retounen nan komès la. Wi. Sa se sa n gade ba ou. E sa se yon dabitid. Enben, n ap fè foto avèk Siliamèn. N ap fè foto avèk Siliamèn. Sa se non ou, ann parèt pou spektatè yo wè li. Fè yon kanpe Siliamèn. Sa se non ou. E Ann Gade TV Show, nou fè w kado 15 000 goud, jisteman, pou ka rebalanse ankò. Mèsi. Sa se pou ou li ye. Men avanse, kenbe li Siliamèn, pou nou kapab wè. Telespektatè nou menm, ekip Ann Gade a, avèk tout moun k ap bay yo, e jounen jodi a, nou te kwaze avèk demwazèl la, jèn timoun 22 zan. 22 zan daj. Nou envite l nan show a. Pwomès li kanpe, paske labapen an t ap vann 15 dola pou 30 dola ke l pa ka achte l, li achte yon sèt mamit ki gate. Enben, jodi a, nou kwè ke nan pwòp mwayen pa nou, e nou fè l kado 15 000 goud pou l tounen al nan komès la ankò. E Siliamèn. Ou gon mo ou anvi di, Siliamèn? Wi, m ap remèsye tout moun. Iji? Iji. Wi. M ap remèsye tout moun. M ap remèsye mesye Iji, m ap remèsye mesye Sam, m ap remèsye madam nan. Mwen pa konnen, m ap remèsye tout ekip. Ann Gade a. Ann Gade a. Ok. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. E mèsi Siliamèn, chita. Ebyen ok, donk telespektatè, donk se wòl nou sa. Donk nou toujou fè l e n ap toujou fè l tou. Donk le peu ke nou genyen, donk nou ap ankouraje tout moun ki vle avanse nan sosyete a avèk les moyens du bord, sa vle di ou menm ki vle pote kole, ou menm ki vle rejwenn nou nan mouvman sa, vini, vin jwenn nou. Nou panse gen moun ki pa bezwen anpil, ki jis bezwen yon ti pouse pou l avanse. Donk nou menm nan Ann Gade se sa nou fè, nou bay konsèy, nou sansibilize, men nou pouse moun pou kapab ale pi lwen. Paske nou menm kote n rive la, nou pa rive pou kont nou. E tout moun ki pa janm gen kouraj pou yo di sa, sa se yo menm. Tout moun nan lavi w, ou te gen yon moun ki te ede w. Mwen menm avan m rive kote m rive la, m gen yon pakèt moun ki te ede m. Irèk jèn, avan l rive kote l rive la, gen yon pakèt moun ki te ede l. Ou menm, anpil moun te ede w tou. Donk sa vle di, nou menm n ap ede lòt moun paske yo te ede n tou. E gen yon bagay n ap raple n tou, gen anpil moun ki rele nou. Pa di ke lè w rele nou, ou mande nou èd nou pa pote ba ou. Se paske nou toujou chwazi ka patikilye yo. Paske se yon reyalite emisyon ke n ap fè. Nou p ap fè l sou moun ki wè ann gade kòmsi bay sa a jounen jodi a, rele yon lòt moun paske nou gen kòb. Nou pa genyen mwayen. Menm emisyon an, nou pa gen menm sipò pou n sipòte l. Paske trè byento ou gen dwa wè ann gade kanpe paske nou pa gen sponsò. E si w pa vle l kanpe, fè devwa w. Fè devwa w, ba nou sponsò pou n kontinye, men nou menm nou ti aske sa w ba nou an pou kenbe n nan lè, nou pataje l. Paske antanke pwofesyonèl, ni Sam, ni Iji nou ka viv. Sensèman, nou ka viv. Men nou ti aske, jan w wè misye di a, on moun te pouse nou, ankadre nou, swa fanmi, swa zanmi, pou n viv, nou santi ke se patisipasyon pa nou ke n ka pote nan sosyete a. Jis pou n valorize yon moun k ap viv, pou n ede l viv. Telespektatè, fè menm jan avèk nou. Kontinye gade ann gade. Kontinye fè tout bagay. Lè a rive, Siliamèn, mèsi paske w te avèk nou jounen jodi a. Sam, c'est sûr que n ap konkli. Bon, n ap konkli, nou pa gen anpil bagay n ap di, sinon mèsi avèk tout moun ki t ap gade show a, e yon gwo salitasyon, gwo big up avèk tout dyaspora, kèlkeswa kote yo ye, donk one love, nou voye salye w. Epi mèsi avèk tout ekip Storm nan, Jordany, Nelson ki pwodusè, Dimitri, Mania, e Nathalie, Virgina, donk ki la, ki toujou ap back up, ap travay pou kapab fè emisyon an, e pote emisyon an lakay ou. Donk se yon plezi, e I love you, see you the next time. Mèsi tout moun, ankò yon fwa se te Iji Irèk Jeune. Mèsi avèk tout ekip k ap travay solidman, sitou nan rezo sosyo yo k ap pouse emisyon an. Philippe, gwo kout chapo pou ou, Robens, epi n'oublie pas exactement tout ekip la, Daymen Jeune, Daphné Jeune, Alicia Kellen k ap pouse Instagram nan, k ap pouse show a. Epi sitou fanmi Boston yo k ap gade nou, Madam Chesca Goda, mèsi. E Madam Kerta, gwo kout chapo pou ou. Kontinye pibliye nouvèl la, kontinye pouse ann gade. Tout moun k ap gade nou Lafrans, Matinik, tout sa, sa n pa konnen yo, nou di w mèsi pou sa. Ankò yon fwa, se te Iji, Irèk Jeune. Ankò yon fwa, m ale. Kanta pou vye fanmi m yo, vye zanmi m yo, m ap toujou rele Ti Doubi. A la pwochèn. Ann Gade. Ann Gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann Gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann Gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade!